jeneral pou tout moun. Paske gen demwazèl w ap koutize brother, li fè w fè 1 an, 1 an se a letid ou ye. Èske pwofil moun li vle an, èske se li ou ye vre? Paske chak jou ki pase, li fè w pase yon egzamen, èske w ap reyisi nan egzamen sa yo, li pran nòt pou l wè èske pwofil jènjan l ap chèche an, pwofil mesye l ap chèche an, pwofil papa pou pitit li l ap chèche an, èske ou reponn avèk pwofil moun sa yo? M panse ke egzamen an prèske lou, m panse ke èske se yon bòn ide? Je sais pas. Non, son bòn ide, son bòn ide, menm gason fè pi pase egzamen. Son bòn ide, èske son bòn ide? Sa m pa kapab di wi ou non, paske prèske lou, de nos jours, ke n ap viv nan yon sosyete ke tout moun sou kou, tout moun sou may, ke so, jèn gason de nos jours, osi jèn fi de nos jours, ke premyè choz ke yo met nan tèt yo, ki stil de fi ke m pral koutize? Èske se yon fi ki renmen ale nan bal? So, si se yon fi ki prale nan bal, ke m se yon nèg, so, ki renmen bal, ki p ap dòmi lakay mwen, depi bal la la, fò m la. E dezyèm choz ankò, m pral met nan tèt mwen, èske se yon fi ki renmen al legliz? So, m gentan predikatè lontan, m se yon nèg ki a bib nan men lontan. Kòmsi jis pou montre w nan egzamen ke yon fi oubyen yon gason panse ke li pral pase yon lòt moun, ke li fasil pou wè ke moun nan pase egzamen an, li fè 10 sur 10. Non, pa vrè, pa vrè. Non, sèrye. Ou konn poukisa pa vrè? Sèrye. Ou konn poukisa pa vrè? Paske gen gason ki gen brain, konsa gen fi ki gen brain tou. Paske, bon m di w, w ap pase yon egzamen, ou ka moutre kòmsi sou po w ap aji konsa, men ofon, gen de kesyon, gen de bagay anndan egzamen an, Dave, si toutfwa w pa moun nan vrèman, nan emosyon w, moun k ap pase w egzamen an ap wè sa. Non, non, non. Se fasil kòm a loral. Se fasil pou kapab di sa kòm sa. Bon, mwen menm m pa jènjan, kòm se yon jènjan w ye. Non, ou menm, un expert en amour, Preskelo. M panse ke sa, m panse ke ou ka, ou wè sa, ou konnen l tou. M panse ke egzamen ke yon fi kapab panse ke e li pral pase yon jèn gason oubyen yon jèn gason panse li pral pase yon jèn fi e m panse ke se pa vrèman meyè solisyon. Wè Dave, n ap retounen nan bagay egzamen an, li mank, nou manke 6 minit pou n fini paske li fè 54 minit aprè 8 è e an nou retounen egzakteman kote nou te ye an, menm si nou toujou la men nou an nou ale pi rapid pou nou ka bay zanmi an konsèy. Selon ou menm, m konnen ke li trè difisil pou di misye non ou wi, paske m konnen ke yon espè tankou w pa janm kanpe pou di wi oubyen non. Men si w te nan plas misye, si w te nan plas misye, Dave, san ipokrizi, konsidere misye tankou ti frè w ou ankò yon kouzen w ou ankò yon bon zanmi w, si w te nan plas misye, ou still renmen fi sa, li still fè kè w bat, kisa w t ap fè nan plas misye? Preskelo, ou vini pou mare pye menm. Non, se pa mare pye, paske nou pa ka fè ipokrizi tou. Wè, wè, e Preskelo ke twouve m. An pasan, n ap salye na Alexandre Rosenayou, Durline Jean, k ap tande radyo an depi Akayè, ansyen marenn e Bote Lavi sou radyo Tele Sitwonèl. Alò, fò m di w marenn sa papa, se pa Rosenayou non. Se yon marenn ki kòman li di, e m pa konprann li, m pa konprann sa k ap fèt la. Kòm pòch la sanble pa gen kòb. Wè, tout fan nou yo. Marenn sa kòman li di, e m pa konprann, sanble pa gen plaj pou wikenn sa. Non, machin nan sanble pa gen gaz. E pa Rosenayou, e pa Rosenayou faker non. Non, pa di sa. Non, Rosenayou pa fake. Rosenayou pa fake. Pa di sa. E pa Rosenayou k ap di l marenn e faker non. Se youn nan marenn. Se youn nan marenn emisyon an genyen e m panse se youn nan meyè marenn emisyon an genyen. Se pa Jessica Joseph k ap di l marenn epi tou faker non. Gwo moral parenn. Mesye fake! Ou konprann? Jolin Jean brother, fò m di w se yon bòs, ou konprann? Se li te bòs Bote Lavi sou Radyo Tele Sitwonèl. E poko janm gen yon marenn konsa. Poko janm gen yon marenn konsa sou Pa di sa, gen, Rosenayou gen, Rosenayou, Rosenayou, pa di sa, pa di sa, pa di sa. Wè Dave, wè Dave, wè Dave, wè Dave, wi, wi, wi. Wè, se sa, e prèske. Sa n ap di misye? E èske sa m t ap di misye? E m panse ke li fasil pou kapab wè ke sa se wouj, e li fasil pou kapab wè sa se nwa. Ke mwen menm, an swa ke m pa konn fi an, m pa konn atitid fi an, m pa konn ni stil kòm de vi fi an. M panse ke e pa rapò a jis, e li fasil pou kapab etidye yon moun pa rapò a jis e langaj li, e pa rapò a jis e atitid li. Paske. e si pa egzanp, yon moun ou fè yon klas kanmenm, li fasil, gon seri de bagay ou pa bezwen kòm yon moun al di w. Petèt sou fòm ou kapab jis ale mande yon konsèy. M panse ke ou kapab analize ke ki stil de lanmou ke moun sa genyen, li, wi, li kapab gen yon lanmou pou ou. Wi, c'est sûr et certain, li kapab gen yon lanmou pou ou. Men ou menm kesyon pa w lan, kesyon pa w lan se paske l pase 3 zan nan bwa yon lòt lan, apre 1 an li pa t reponn ou an, ou vin yon ti jan doute. Tou sa ladan l, paske pou ki rezon? Pou ki rezon ke mwen menm ou te, avan ou pa t wè ke se mwen menm ke, si se te yon lanmou natirèl ke c'est sûr et certain ou pa t ap panse 1 an, jis pandan m ap pale avè w lan, jis pou pa t, menm yon mwa Prince Gelo, nou pa pral nan 1 an. On mwa, ou Sa vle di yon mwa, yon mwa, sa vle di w ap koutize yon fi, si l fè yon mwa l pa reponn ou, se ke l pa renmen w. M pa di se ke l pa renmen m non Prince Gelo. M pa rive la. Men Prince Gelo, yon lanmou natirèl ou pa bezwen une éternité jis pou w gen pou kòmsi santi w konekte avèk yon moun. So ou wè moun nan sèlman ke so c'est sûr et certain gon bagay k ap mache. Paske lanmou natirèl lan li fasil nou kapab pran l prale pli lwen ke kòm Jezi ki renmen pitit li. So yon segond a la seconde menm ke ou santi gen yon koneksyon ki fèt. Mwen menm, ou konn kisa m te ka di misye? Ou konn kisa m te ka di misye Dave? M prale pi klè, omwen ou menm nan konklizyon an ka vin klè tou paske ou panse ke m ap pyeje w, men mwen menm m ap ba w ide m. E sa ke m te bliye di misye nan dyalòg m te gen avè l lan, èske jenòm sa a dam nan te vin renmen an se te konkiran misye? Se youn nan erè etanke, bon, kòm m pa t ap fè yon entèvyou a misye, nou t ap pale an ami. Bon, se pa zanmi, se yon oditè. Men, m pa t vle moutre misye m twò jounalis nan dyalòg lan pou m poze tout lè ti kesyon avèk pyèj. Men, se youn nan erè m fè, m pa t di misye èske jenòm sa te konkiran misye. Sa vle di, lè misye tcheke fi sa, èske l konn wè bisiklet misye la avan l, oubyen motosiklèt misye, oubyen ankò machin misye la avan l. Sa vle di, si mesye sa li te konkiran misye, fi a ka mete 2 nèg yo nan balans. Nèg ki fè plis pwa a, li pran l. Men nèg ki fè plis pwa a, pa vle di lòt ke l pa pran an li pa t renmen l. Pa bliye w ale nan yon egzamen, pa egzanp, ou, tande, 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 Dave. Ou ale nan yon egzamen, pa egzanp, ou vle ou ale nan yon egzamen d'admission pou antre nan inivèsite oubyen nan cégep isi, yo mande w pou fè 60. Men sa ka rive youn fè 60, gon lòt ki fè 61. Y ap pran sa ki fè 61 an, paske se yon sèl moun yo t ap pran, men moun ki fè 60 lan pase tou. Men yo p ap ka pran l paske se yon sèl yo te bezwen. Aba, si demwazèl la mete 2 jenòm sa yo nan balans lan, lòt mesye an fè plis pwa pou yon rezon oubyen pou yon lòt, gen dwa plis odasye, oubyen plis sousye, oubyen gen plis prezans sur scène. Kisa m di plis prezans sur scène nan? Lè l leve le maten, li gentan tekse, a midi li tekse, kòmsi li plis moutre fi an li kole. Tout sa yo ka rive. Men pa kont, demwazèl la te kapab toujou renmen lòt jenòm ke li pa renmen avè l lan. Men, au bout du temps, li vin twouve ke li twonpe de chwa li fè an, paske sa li t ap atann de jenòm sa a, se pa li menm li jwenn, Enben, li di, kòm mwen te gen yon jenòm ki te renmen m e m konnen l te renmen m, e ki stil rete yon egzanplè sou zòn nan, enben, ke m retounen geri bosko m sou li. Men kapab toujou gon lanmou. Mwen menm, kisa m te ka di misye ouvèteman, jan m te di l la, m ap redi l ankò, si ou santi kè w deside Lè manzè ap vin lakay ou, kè w bat. Lè w rankontre l nan lari, kè w bat. Lè w ekri l yon mesaj, w ap siveye kilè pou l ekri w back. Chak fwa yon mesaj moute sou telefòn ou, ou panse se li te ekri w. E lè l ekri w, ou kontan, bay kè w yon chans. Men, e si l pa resipwòk? Bon, Dave. E si l pa resipwòk? So, sa ou di, e si l pa resipwòk? Wè, se sa, men sa w ap di, e si, e si. So, tout sa se si. Non, men pa bliye, pa bliye, se misye ki bezwen delivre tèt li. Paske m pa pral chèche resiprosite kay lòt fi an, paske m pa fè yon terapi familyal pou lè de moun ta kote pou m ta li sèvo tou de. Non sèlman tou, mwen menm, m pa pral chèche renmen yon moun ki pa renmen m. M pa pral chèche renmen kòm jeneralman on di kòm sa lanmou sans inik. Non, pa ditou Preskelo. Men si fi a vin retounen, si fi a vin retounen sou do pye misye, se paske l santi yon bagay, Dave. Non, petèt, men a konbyen pousantaj? Ke li, èske se vrèman ke yon tounen, èske se pa yon bagay ke l wè misye genyen pou l pran nan men l? So, fòk tout sa yo, so, m panse ke gen yon pakèt kesyon ki anglobe, ke si, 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 men m panse ke mwen menm, m pa pral jis chwazi pandan ke, so, m ap tann ke pou fi an fè m repons, kè m bat paske fi an ekri m. So, wi, sa ka rive. Men m pa pral pote tèt mwen ale poutèt sa, paske m panse ke fi an tou li menm, èske gen, misye gen yon analiz ke l kapab fè pou l wè ke si l twouve la resiprosite an. Paske pa sètèn abitid. Sa vle di ou di misye pran yon ti tan pou l etidye fi an, se sa ou vle di oubyen? Wi, misye sipoze etidye fi an pou l wè ke egzakteman si y a egzakteman la resiprosite. Paske lanmou a sans inik, m panse ke se sa ki mete anpil divòs de nos jours. Se sa, se kòmsi n ap fòse lanmou. Non, lanmou pa gen fòse ladan l. Lanmou se yon bagay natirèl. Lanmou se l'union, l'unité. So, m pa wè pou ki rezon ke pou m al panse pou tèt mwen sèlman, paske m wè m renmen fi an fòk mwen avantire m. Non, pas du tout. Men la grande question, èske fi an renmen m tou? La grande question, èske gen anpil jèn gason k ap pase mizè deyò an? Paske nèg yo renmen fi an, men nèg yo pa ka envite yon zanmi yo lakay yo. Paske se yo, se yon fi ke yo achte. Non. Paske fòk nou sispann achte lanmou. Fòk nou sispann jis e fòse moun renmen nou. Fòk nou sispann fòse moun kòm asepte nou, kòmsi fè moun asepte nou. Non, pas du tout. Mieux vaut jodi an ke yon nèg janti, mieux vaut yon nèg jodi an ou janti, ou di yon fi ke, ok, mwen ta renmen ke pase yon moman avè w olye ke w al di yon fi, sa se yon ti parantèz ki jis akote, olye ke w al di fi an ke ou renmen l ke pandan ke ou pa renmen l, e m dakò, m dakò, m dakò avè w Dave, e m eseye konprann, men la ankò mwen m ap redi menm sa m te di zanmi an, de tout fason, Pa batay avèk kè w. Paske kè w pi gran pase w. So, si w santi gen yon bagay ki still egziste, ou ka toujou apwoche, kite fi a apwoche w, apwoche l tou. Bay tèt ou yon delè pou etidye l. Si w santi kè w di w wi, bay kè w yon chans. Paske m oblije di misye bay kè l yon chans. Pa bliye Dave, si misye still santi yon bagay, li pa ka fè tèt li soufri. Paske bon m di w, anpil fwa fi fè erè sa, gason fè erè sa. Kè yo ap manje yo, li di yo fè yon bagay, men yo menm swa yo itilize rezon, yo pa fè l. Men kounye a yo pati a rezon, a fòt rezon sou yon lòt ang, epi yo vin mete kè yo nan yon etènèl soufrans. Paske se la, se vre de nos jours en 2020, prèske tout jèn jan di, la question d'amour ça n'existe plus. On agit avec la raison. Moi, je comprends. Non, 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 ça existe. L'amour, ça existe. Moi, je vais pas rentrer dans cette logique-là, mais ça existe encore. Men la ankò, jan de moun sa yo, yo toujou achte yon sèkèy, yo anseveli kè yo, yo mete yon flè mov sou kè yo, mete l nan sèkèy lan, epi y al chèche yon kote yo mete kè an. K ap soufri, k ap kriye. Epi yo di y ap aji avèk rezon. Se vre, at the end of the day, rezon pral vole, tout moun pral wè feblès lan make nan zye w, paske depi pa gen kè, pa ka genyen kontinite, brother. Se sou nòt sa, n ap mete fen, m ap di misye pa fè kè l soufri. Si l santi kè l di l wi, itilize.